Ok. Kapab fè ti vizit sa a, e piske nou konnen ou se yon òm politik, ou se yon antreprenè, ou se yon mizisyen, donk yon òm a twa ang, pou n pa di twa chapo. Donk, jodi a se yon plezi pou n kapab lakay ou. Èske ou kapab di nou kòman sante a ye? Monchè entènot, fanatik, Jacques Sauveur Jean toujou an premye nan vi m, s on plezi pou m retwouve m avè nou. E pozitivman, m ap reponn ou, piske dans la forme et dans le fond, se sa w rele sante. Mwen santi moralman, espirityèlman, fizikman, m kòrèk. Donk, mèsi a Granmèt la, paske se sèl li menm ki kapab provide modèl bagay sa a ke w nèg bezwen pou fonksyone, la santé. Se byen sa, e jodi a nou vini isit la e nan yon konjonkti espesyal, e piske nou ap apwoche de 7 fevriye, e yon dat istorik pou peyi Dayiti. E kòm nou konnen ou menm ou se yon lidè politik e ou se yon ansyen senatè, e ou se yon moun nou wè ki gen yon lòt vizyon, yon lòt apwòch pa rapò a jan ke y ap fè peyi. Donk nou te twouve l nesesè pou n te kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, e pou l te kapab di nou ki lèkti ke ou fè de sa k ap pase nan moman an nan peyi a. Bon, m ap reponn ou a yon tèm mizik e nan yon kesyon frajil ke w poze, ki politik. Kite konpa mache. Kite konpa mache a se yon tèm lè djaz la ap byen mache, tout moun ap danse, tout mizisyen cool, epi w rann ou kont ke w pa bezwen fè koda, ou pa bezwen fè brik non pli. Kite konpa mache. Paske jan tout moun alèz la a, gade byen pou w wè, tout moun alèz, ni dirijan, ni dirije, tout moun alèz. Donk kite konpa mache. Pa kontrarye djaz la. Kite konpa mache. Anbasad amerikèn kòm basis, anbasad de Frans kòm gitaris, anbasad de Kanada kòm gongis, le Core Group kòm òkès, pèp ayisyen kòm dansè, gouvènman ayisyen kòm manadjè. Jan djaz ap jwe la, se kite konpa mache. Tout moun anfòm. Bon, èske an reyalite nou kapab di tout moun anfòm? Bon, petèt nou te kapab plis di pou lè politisyen e pou sa ki nan pouvwa yo, tout bagay ka petèt anfòm. Men, e kòm ou konnen, e ki sosyete ke nou genyen? Tout moun. Pa gen youn. Ou wè, piga nou janm, youn nan erè n ap fè kòm medya, panse ke gen yon moun ki pa koupab nan sa k ap fèt la. Ou di mwens gen yon moun ki pa okouran. Pa gen yon moun la ki pa okouran. Se yon bèf yo tiye. Enpe moun ap manje vyann nan boukannen, enpe ap manje l bouyi, enpe ap manje l fri, enpe ap bwè bouyon zo yo. Tout moun enplike. Tout moun konplis. E se sa k fè w wè chak ap eseye akize yon lòt. Se yon vye, yon gwo pyèj nou pran ladan l la. E fò w fò pou w konprann li. M ta renmen pa egzanp, m pral pran yon egzanp senp avè w. Ou wè jan y ap dekriye Lanmò 100 jou kòm mechan, kòm this that, and etc. Ou wè m pran misye espesyalman. Paske misye se yon nèg m twouve misye dote don karaktè kòmsi m ta di w se yon nèg ki gon karaktè. Misye asime. Misye asime. Depi nan non misye. Jiska nan aksyon l. M pa vle moun kòmsi m ta di w, m pa konnen misye non. Ou wè m pran misye ankò kòm egzanp e chak fwa m ap pran misye kòm egzanp. Men. M ta renmen ke misye ap fè yon gouvènman kounye a la. Pou wè konbyen nèg a kravat, konbyen nèg a diplòm ki pase nan de gran inivèsite k ap pral pote CV ba li pou fè yon gouvènman. Ou di yon gwo koze la wi. Wi m pran lanmò 100 jou ankò. Paske se sèl nèg m pran chans lonmen non l jan m vle paske m gade misye. Mwen wè nan misye, mwen wè misye yon nèg k asime aksyon l. Ke l mal, ke l byen. Se pa mwen k pral di si l mal, si l byen. Men m di w, kite misye di. ke l ap fè yon gouvèneman, e ke Ayisyen konstate ke nan gouvènman sa, premye minis lan ap gen biwo, premye minis la ap gen machin, premye minis la ap gen sirèn, e ke gouvènman an, chak nèg ap gen yon kabinè nòmal, enkli pèp la, ap pral gen bouyon 31 desanm, pou wè konbyen nèg a kravat, konbyen nèg a diplòm, konbyen nèg avèk gran konesans k ap pote CV Kwadèboukè. Donk, yon moun, lè moun sa yo konsa, ou pa kab vin eksplike m ke gon bagay yo pa konnen. Sa vle di nan mizè ke tout Ayisyen ye a la. Tout Ayisyen konnen. E tout konprann. Ni sa k lòtbò, ni sa k isi. Nan ki sa n ta dwe fè menm petèt ki te kapab vini avèk yon soulèvman bò kote Ayisyen oubyen ki te kapab ba nou yon lòt sosyete pou nou te kapab reflechi yon lòt jan? Nou gon pwoblèm ki, si l pa rezoud, nou p ap janm konprann. E li ka pran de jenerasyon ankò anvan pwoblèm sa a resi poze. Yon pwoblèm didantite. Puisque nous, les hommes noirs, nous avons été démantelés par la civilisation blanche. Les Européens qui ont introduit l'esclavage ont pris le temps de démanteler l'homme noir. Donc il va falloir passer à la reconstruction de l'homme noir pour poser les problèmes de l'humanité. Gade gwosè pawòl m ap pale. Daprè ou menm moun ki konn pale fransè yo pa konprann? Bon mwen m pale yon langaj ki tèlman senp e klè, menm moun ki pa pale fransè yo pa konprann sa m di an, que l'homme noir a été démantelé par une civilisation et ça demande une reconstruction de l'homme noir. Donk pou rekonstwi l'homme noir, premye sa pou w fè, se pou w chèche rejwenn avèk d'autres noirs debout. Il faut ke gon rekoneksyon don peyi nwa kankou Ayiti a ce continent noir qui est l'Afrique. Bon, si yon moun pa ka konprann la. Ou janm wè Ayisyen, depi ou pale Ayisyen de sa, nèg Jak la, se toujou ap pale fatra. Ou pral wè gen moun k ap fè kòmantè de la, ou wè yon kòmantè don idyo ki di w, viv papa m! Paske se la l ye. Viv papa m! Papa m tèl dat. Parce que ces idiots là refusent de comprendre que le problème nan dimansyon li ye la a, pi gwo kado pou yo fè Ayisyen se fèmen dyòl yo. Ces idiots qui ne comprennent rien de ce qui est en train de se passer. Pi gwo kado pou yo ta fè se fèmen bouch yo, bon vwala ke se yo, depi ou louvri yon mikwo se yo ki pale anvan. Donk, ou twouve ke libète dekspresyon an, yo te ba li twò bonè a pèp sa a? Yo pa menm bay li. Sèjousi, sèjousi se grav. M pral di w, lontan, lè m te konn ap ekri mizik, fò w ekri mizik lan pou al verifye gramatikalman si tout est bien. Fò w ekri mizik lan pou fè lòt moun, kòmsi m ta di w ki nan anviwònman w tande, gade. Anvan finalman ke w adopte l, epi yon jou pou w pibliye l. E lè w pibliye l la, radyo k ap jwe l la, se yon radyo ki abilite a jwe ke sa ki bon. Epi, sa k pi bèl la, se ke a sèt epòk, e depi yo di yon bagay jwe sèlman nan radyo, tout moun di se vre. Lè gon pawòl ki sòti, yo mande, kote w tande sa? Yo di w, nan radyo wi m tande l. Radyo te kredib. Radyo te kredib. Bon kounye a lè w tande l nan radyo se lè sa l pa vle di anyen menm. Paske se nan radyo yo fè manti. Le pire c'est que moun ki fè manti an, l annik fè manti an, l konnen l fè manti epi l lage l a la segond. Avèk yon bagay ki rele TikTok, yon teknoloji ki rele Facebook, yon lòt ki rele Instagram. Sa vle di ke sa l lage a, li lage l a la segond e fè kantite dega pou l fè a la segond. Le tan ke yo konstate ke se te manti, dega a fin fèt. Sa k pi komik lan, ou pa janm gen chans rezoud yon pwoblèm ki pase pa pòt sa, paske toujou gen yon lòt pwoblèm, se hit aprè hit. Nou pa wè sou rezo sosyo, chak fwa w fè yon hit, pa wè yon lòt kouvri l a yon hit, men pa janm gen youn nan pwoblèm ke yo poze sou rezo sosyo k rezoud. Yon pwoblèm jenerasyon oubyen yon pwoblèm petèt jenerasyon an pa vle rezoud? kapasite nou, antanke òm demantle, pou nou apreyande yon zam tankou la technologie de la communication pou rezoud de pwoblèm fondamantal ki egziste depi si lontan. Paske teknoloji a kominikasyon an se yon zam ke l te toujou ye. Li pa done a tout moun pou pran lapawòl. E sa k ap pase jodi a la? Menm bèbè vle pale. Paske gen yon bann moun m wè k ap pale, sa y ap di yo, se pa, se bagay kòmsi m ta di w yo pa t janm dwe panse. Bon, vwala ke yo panse l, yo di l. Tò y ap fè. Tò y ap fè. M pral pran yon bagay. M pral fè yon zen avè nou la paske mwen m ap chèche, m ap chèche chalè menm. Paske gen yon gwo bagay ke Edo Zenny sot pran ladann la, yon pawòl toya ki di yon bagay, epi Edo al pran l a kontrepye. Epi tout moun, ah, Edo, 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 bon pou mouri, viv Toya, viv dis, dadada, Toya, kontinye, dadadada. Ah, yo pa konprann sa k fè bagay Toya a fè siksè. E menm Toya, jan m wè Toya ap ouvè kò l la la pou li menm. Sa k fè bagay li a fè siksè, se paske sa l di a bon. A sa l di a pa bon. Eksplike nou non. Sa l di a pa bon. Men ou konn poukisa tout moun bat bravo pou li? Hèn ki genyen nan kè sosyete a pou politisyen, fè nenpòt moun ki pale yon politisyen mal, y ap bat bravo pou ou. Donk piga Toya konprann se mennen l ap mennen, se sa l di a ki bon. Se hèn ki genyen nan kè nasyon an pou politisyen. E se pa pou di w pou entèl ou pou entèl non, de manyè jeneral. E hèn sa a ki afiche a, se rezilta pwoblèm didantite a. Se rezilta pwoblèm didantite a ki fè hèn sa egziste. Ou te mèt blanch kòm lanèj, depi w gen malè w aksepte te pran yon pòs politik. Senatè, depite, majistra, ok, ou pa wè jan Toya adrese pwoblèm nan? Ke tout, bon, m pa gen pwoblèm. M ta renmen Toya vin prezidan de la repiblik pou m wè lè l bezwen voye pitit li fè tèl syans ki pa egziste an Ayiti, èske se an Ayiti ke l pral fè l? Byen ke m twouve ke l gon pa de verite wi, e i gon lòt kote tou ki fose paske e nan tan n ap viv la, nou pa ka kenbe peyi a an otaj si nou fòk e mond lan se se se. Tande, le mond son, se kankou m ta di w, jan Toya pale a, li retire Ayiti dans le monde. Se kòmsi se sèl Ayiti ki pou gen on, ou wè sa, ou wè lwa sa se lwa ki egziste nan okenn lòt peyi? Non, pa gen sa. Men èske w pa panse tou se paske e tèlman l wè pifò dirijan yo e tout fanmi yo e pafwa e menm gen de dirijan, de minis ou wè yo vin travay la, kon wikenn nan rive ale. Ben m ap di w yon ti bagay, m ap tann Toya prezidan oubyen lè l minis pou m wè sa l ap fè. Paske, e se youn nan bagay ke l pral fè fas a li wi, si l pa kouri remedye l, pou l ranje sa l ap di a, paske sa l di a, li yon verite tou natirèl pou yon moun k ap fè peyi. Men sa Toya vle di, pran responsablite w. Si w ap fè peyi, fè peyi. Se sa Toya ta vle di. Men, malchans pou Toya, bagay la fè yon gwo eko paske rezon k fè l fè eko yo se paske nasyon an gon hèn ke l devlope pou politisyen, nenpòt moun ki pale yon politisyen mal, y ap bat bravo pou ou. Sa k ta dwe oubyen sa k ta mennen koz sa a menm? Ki ta drese koz sa k pèmèt ke popilasyon an an swa vin gen èn nan kè yo pou politisyen yo. Parce que le politicien haïtien joue le rôle de commandeur. Le commandeur n'a jamais été aimé par l'esclave. Puisque le Core Group, c'est le colon. Ce système esclavagiste qui a démantelé l'homme noir, mete w an fas yon reyalite ke w pa ka rayi moun k ap ba w kout frèt la. Or, tous nos élus, tous nos dirigeants jouent le rôle de commandeur. Ils reçoivent des ordres de l'ambassade, des ambassades. Or, les ambassadeurs sont les représentants des colons. Bon, gade yon bagay ou di klè konsa, moun nan tande l, men li di, ah, ah wi, m tande l, men, men what? Bon, ou tande l, ou pa poze l kòm pwoblèm. Ou tande l nan konpòtman w, ou pa eseye an nou rezoud pwoblèm nan. E sa k fè mwen menm gen yon slogan nan mouvman m nan. Sa k konprann ann ale. Paske m wè gen de lè ou di yon pawòl epi gen 100 moun la, 2 sèlman k konprann. Bon, e Jacques, e ann antre dirèk e nan konjonkti e politik aktyèl peyi a. E nou gen yon dat 7 fevriye ki ap vanse la dan kèlke jou. E.